Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Mwen kontan avè nou aswè a. Se toujou yon plezi pou m enfòme nou. Mèsi avèk chak grenn moun ki pral gen chans gade videyo sa a. Pa bliye ou sou DG Nouvèl. Ah, sorry, ou sou Sean Billy, ok? Ou sou Sean Billy. CANT, Billy B I 2 L Y, pa bliye ban m yon like, ban m yon abòne, di m kote w ap tande m. Epi lè sa a w ap gen chans pou m voye yon salitasyon espesyal chak fwa n ap lage yon videyo. Mwen vle fè yon ti pale aswè a sou kesyon afè grenn bal k ap rantre ann Ayiti. Nan refleksyon m te jodi a, m t ap poze tèt mwen kesyon, poukisa gen tout ensekirite sa ann Ayiti? Sa se refleksyon pa m mwen t ap fè. E m vin rann kont gen 2 aspè nan ensekirite ann Ayiti. Premye aspè la, se fwontyè Ayiti-Sendomeng. Dezyèm aspè la, se fo dyaspora k ap voye bwat ann Ayiti avèk grenn bal yo. Se 2 aspè sa yo ki bay pwoblèm nan ensekirite ann Ayiti. Premye bagay ki genyen, zam lan pa, zam lan, e pa zam lan ki pwoblèm, men se grenn bal la ki pwoblèm. E m t ap di tou, jij Garry Orélien. Jij Garry Orélien te ap pale avèk yon zanmi l epi vwa a pran lari. Misye t ap eseye eksplike Ariel Henry pran jous nan kou nan asasina Jovenel Moïse, misye se otè, ko-otè, konplis nan asasina Jovenel Moïse. Enkli osi nèg ISP a ki se, kòman yo rele, Jean Laguerre Civil. Misye di 2 nèg sa yo enkilpe jous nan kou nan asasina Jovenel Moïse. Pa gen peyi on sitwayen au-dessus de la loi, sèl an Ayiti. Etazini m te panse yo pa ka rele yon prezidan nan lajistis, ebyen avan yè li fèt, li fèt pou istwa tout yon jenerasyon, pa gen prezidan yo pa ka arete, pa gen prezidan ki au-dessus de la loi. Tandike, nou nan yon ti peyi kokorat, kon Ariel ap fè obstriksyon avèk lajistis, paske Bellefeuille Claude te voye mande misye pou misye tande misye, kèlke tan pita misye revoke Bellefeuille Claude. Donk, epi ou wè tout moun aksepte, Ariel pral gen 2 zan nan tèt yon peyi, tout bagay tèt anba, bandi vin pi vyolan, bandi vin pi mechan, gaz monte 4 fwa, 5 fwa, 10 fwa, 20 fwa ke lè prezidan Jovenel Moïse te la, grangou ap touye moun, epi ou wè tout moun chita yo fè kòmsi rien n'était. Men si n ta gade tou, kote manda sa te soti pou arete prezidan Jovenel Moïse la soti? M pral fè yon ti pakou pou nou, pou nou ka konprann afè manda. Pierre Espérance te mande pou fè akò. Ok? Manda prezidan Jovenel Moïse, yo te mete dèyè do prezidan Jovenel Moïse la, prezidan an fonksyon, li gen manda dèyè l, se Pierre Espérance ki te ekri manda sa. Se Pierre Espérance. Pierre Espérance te chita avèk jij la Cour de cassation ki se Madam Coq Wendell Telor, kòman l rele a, malfwa sa a, tou lèd pase l pa genyen, malfektez sa a. Aprè sa, kiyès ki patisipe nan manda ankò? Se komisè gouvènman an, nèg ki rele Paul Léonce Villa a. Se sa? M kwè se sa. Misye se misye chèf kabinè Emily Milce yon bagay konsa, madan fòkè sa. Emily Milce yon bagay konsa, bagay konsa. Apre sa, moun ki nan manda ankò, se nèg ki rele Mario Beauvoir, misye kache lòt bò a, Kanada, Kebèk. Se 4 moun sa yo, prèske m te ka di, ki òdone pou fè yon manda kont prezidan Jovenel Moïse. Inosamman. Menm si l te konn masak la, pa gen nèg ki gen dwa pandan l prezidan pou fè okenn, ou pa pèmèt, ou pa gen moun ki pi wo ke Jovenel Moïse lè l prezidan. Yon prezidan yon peyi pa gen moun ki pi wo pase l. Menm si jij yo se lwa y ap aplike, men jij la pa pi fò ke yon prezidan. Dayè, yon jij, prezidan ka revoke jij la, men si prezidan ka revoke yon jij, ou pa pi fò pase l. E prezidan li irevokab. Yon sèl moun ki ka revoke prezidan an, li rele pèp. Sèl pèp ki ka revoke yon prezidan, e pèp ki te met prezidan an. Men jij la, se yon pòs politik, yon moun ki nome w. Tout kote yo nome w ka retire w. E sa fè m te di mwen menm, si m te nan yon pòs lè Jovenel Moïse potko mouri te mete m, pa gen yon vakabon ki te ka mete m deyò nan pòs sa. Ou t ap pase sou fyèl mwen, m pa t ap soti. Paske Ariel Henry pa gen kalite pou l revoke moun nan yon pòs Jovenel Moïse te kite, te met moun nan. Men an Ayiti nou aksepte tout bagay. Tout bagay yo di nou, nou pa gen pwoblèm, nou aksepte tout bagay. E se sa k fè nou rive nan sitiyasyon nou rive a jodi a. Donk nan pwochèn emisyon, m ap di moun ki gen moun Pòtoprens yo, fèt atansyon. Paske Izo Izo prepare pou l al fè yon masak Pòtoprens pou kesyon chèn YouTube, pou kesyon YouTube, rezo a, pou kesyon plak YouTube li jwenn li vin fè djòlè avè l, epi yo mande pou yo fèmen chanèl miche a. Misye di se lave l pral lave moun Pòtoprens. Sa vle di, manman pitit mare senti, Sa k gen zòrèy pou tande, tande. Si w gen fanmi Pòtoprens, di yo met kò yo deyò oubyen pa chèche yon jan pou lavi rete yo. Annatandan, salut. On moun ki pa avèti fanmi w ou viktim Pòtoprens, se pa fòt mwen. Mwen fè pati pa m nan. Ok? Jan m te di nou an, dosye m va detaye pou nou. E m gen yon gwo dosye pou m pale de misye Dieu veut, ki se dosye zam, bal k ap sot an Repiblik Dominikèn, se e ensekirite sa, se Dominiken, Repiblik Dominikèn ki mete l nan peyi a, pou touris pa vin nan peyi a, pou pyès moun pa vin envesti nan peyi a, pou tout bagay ka vin lakay li, tandike, se yon bagay nou ka rezoud nan yon klendèy, paske se yon sèl peyi nou fè fwontyè, nou pa gen anpil fwontyè, menm si ta gen 3, 4 fwontyè avèk Repiblik Dominikèn, nou ka fèmen sa yo. Lè nou fèmen, pa fèmen definitivman non, nou ka fèmen yo pou nou gen kontwòl yo. Kòm an Ayiti pa gen moun, nou an pa moun kounye a, paske si te gen moun, se pa Ariel ki nan tou yon prezidan, jan w wè jij Garry Rony te di l lan, epi nou ta kite Ariel ap mache sou moun toujou jiska prezan. A bon entendè salut. Epi lòt bòn nouvèl ki anonse ankò, apati de mwa de avril me, apati de mwa de me, gouvènman brezilyen an yo di m ke pral libere moun ki gen fanmi an Ayiti ki rezide, k ap travay, w ap ka siyen yon papye pou moun pou retire moun nan nan lanfè sa anba. Mwen te kontan avè nou. Mwen renmen nou anpil pa bliye ou sou Se Ambeli banm yon like banm yon abone sa pap deranje w nan anyen ok mwen kontan avè nou bonne soirée I love you tout moun mwen renmen nou anpil tchaw tchaw.